Bonjou, byenvini nan Sa k ap fèt Okap. E premye bagay ke nou ta renmen, pou moun ki pral gade videyo sa a, kiyès ou ye e kisa w ap fè? E nou salye près Sa k ap fèt Okap e avèk tout moun k ap pral swiv entèvyou sa a. Mwen menm se Wisly Pierre, se kowòdonatè depatmantal pati politik Pitit Desalin. Out de sa, mwen menm tou se yon antreprenè kiltirèl, se yon antreprenè spòtif, e paske m gen yon klèb volebòl ki rele Artilleur, mwen se manm, se sekretè jeneral adjwen Federasyon Ayisyèn de Volebòl. E nou gen yon gwo mouvman tou ke nou rele Festival de l'Identité an tèm d'aktivite kiltirèl ke nou fè avèk lekòl yo, ki fè ke nou gen plizyè chapo ke nou pote. Men jodi a, sou nou plis ap pote yon chapo politik ki se kòdonatè pati politik Pitit Desalin. Pitit Desalin anonse jodi a nan kad yon sitting sou plas Dam Okap ke nou chanje estrateji e poukisa dabò nou chanje estrateji? E chak vil yo, chak pa genyen menm tradisyon kiltirèl. E fò w gade kòman ke chak moun ap konpòte yo pou wè ou menm kòman pou pote amelyorasyon nan lavi moun yo. Pati politik la pa fonde pou l'ego de moi, l'ego de Moïse Jean Charles, men li fonde pou nou kapab pote sèvis pou moun yo. Kèlkefwa ou pote yon aktivite epi nou rann kont ke pouvwa an plas la oubyen oksidan jwe sou usure pou yo fatige w avè li epi fè menm moun ke w ap travay pou yo yo revòlte kont ou. E nou di ok, si nou bloke lari a e kòm aktivite, nou mande moun yo bloke lari kòm aktivite, e nou rann kont ki moun ankò ki prèske viktim de sa, se prèske menm moun yo ki bloke lari a. Dezyèm bagay, lè w dirijan, ou gen dè enfòmasyon, sitou nan Nò ki se yon dèstinasyon touristik, li pa ka gen menm apwòch toupatou, ak toupatou. Lè nou kontan, lè nou tande ki danje k ap vin jwenn nou pa rapò a ensekirite a, enfòmasyon ke nou genyen, men fò nou pran dè prekosyon pou ke yo pa pwofite de yon mouvman bloke lari, epi pou ke dè gang pwofite vin enstale nan mitan nou. E lè sa a, jèn yo trè vilnerab, yo kapab pwopoze yo dè bagay, epi non, nou menm nou pran dè dispozisyon jiskaske nou gen kontwòl espas la pou ke nou avanse. Men estrateji n anplwaye kounye a la a, se rekòmande a brat Leta pou yo fèmen pòt yo. E se sa ke nou rekòmande. E aprè, fè de gwo manifestasyon, de mega manifestasyon, pou ke tout popilasyon kapwaz la, tout popilasyon Nò a, vin patisipe pou ke yo tande larezon. Fò ke Ariel tande larezon. Fò ke gwoup moun ki kenbe Ariel yo, kit se anbasad yo, fè yo tande larezon. Nou byen kontan dèske nou te wè kòman caricom reyaji pa rapò a Ariel. Nou byen kontan pou nou rann kont ke Kenya pa asepte resevwa Ariel, li ajoune rankont Ariel t al gen pou te siyen kontra a, paske Ariel pa gen okenn lejitimite ki genyen pou li kapab pran desizyon nan non pèp la. Lejitimite, fò ke pèp la, an tèm, sou le plan popilarite, fò ke pèp la ta apresye l. 2, an tèm de manda, ke li pa gen manda, men li menm ki te siyen yon akò ki te di 7 fevriye l ap kite pouvwa pou l pase al dirèkteman, li pa fè li. Men de la etan, nou menm n ap pran dè dispozisyon tou politik pou ke nou ankouraje pèp la, nou ting ting popilasyon an pou yo pouse do a y ale. San ke nou pa kreye vyolans ke y ap kreye sou nou an. Nou plis ap kreye yon mouvman de pasifik pou ke nou pouse do a y ale. Èske sa vle di ke manifestasyon ke nou anonse 8 mas la e tout lòt manifestasyon ki lye a Pitit Desalin ke n ap genyen apati de kounye a, ap dè mach pasifik ke nou pa riske ni boule kawotchou, ni bloke lari pou nou fè revandikasyon yo apati de kounye a? E nou di 8 mas se yon manifestasyon ke n ap fè, nou vle tout moun patisipe e pou ke nou twouve yon konsansis lajman laj. Paske nou menm kòm pati politik, si ke ou panse ou sèl ka mennen batay la, enben ou ka echwe. Enben batay la se pou popilasyon an, enben le 8 mas ap gen yon gwo manifestasyon k ap fèt. N ap sèvi ansanm avèk dè truck sounds pou nou pase mesaj yo. N ap sèvi ansanm avèk dè tablo afich, dè bandwòl pou nou pase mesaj yo. Epi pou ke nou fè yon gwo sitting ankò Vètyè pou ke chak gwo dirijan ka vin pale pou ke nou rasire nou ke le mond antye tande nou e pou nou di ke manda Ariel fini e li pa gen dwa rete isi ankò. Donk, nouvo estrateji a se mach pasifik, se rasire nou ke biwo leta yo rete fèmen, men ke lekòl avèk biznis kontinye fonksyone sou kotidyen e ke destinasyon touristik ke Okap reprezante a kontinye vann chak jou? Se sa ki nouvo apwòch la? Byen si, byen si. Se ke nou di fò ke lekòl fonksyone, fò ke tout biznis fonksyone, e se bwat leta pou ki fèmen, paske se li k ap alimante Ariel. Sa se premye, sa se yon etap nan batay la. Men m si ke pandan ke w ap batay, w ap vin toujou dot estrateji pou avanse ansanm avè l, pou avanse avè l. Men tou, nou menm kòm pati politik, n ap di popilasyon an nou konfyan. Nou konfyan ke Ariel p ap kapab rete e fè mwa mas la la a. Nou konfyan de sa. Paske fò ke kominote entènasyonal la kenbe larezon. E ki chatiman Ayiti merite pou y ap fè l sa y ap fè l la a? Yo rann kont ke si se volonte pèp ayisyen, Ariel pa t ap la. Men piske se konbinezon, se yon konbinezon, se yon konplo entènasyonal ki sou do nou, èske se pa paske nou te fè yon gran revolisyon, se premye gran revolisyon ki te gen o mond. Nou te gen Patakis ki te batay kont lesklavaj, nou te gen Grakis, nou gen anpil lòt gwo ewo. Menm Jezikri t ap batay kont lesklavaj, li pa t arive kraze sistèm nan, men Desalin arive kraze l. Ki pèp k arive fè l? Se pèp nwa la, pèp ayisyen an ki arive kraze esklavaj dan lemond, ki te chavire bagay yo, ki te chanje, fè lemond konpòte yon lòt jan pa rapò a moun. Paske nou, nou vle ke moun viv. Men de la etan, yo rann kont ke nou antre nan demach sa a, il parèt ke se yon konplo parèy ki fè ke y ap fè, y ap kenbe pèp la alakanach pou ka anpeche nou fonksyone. Nou gen dè enfòmasyon tou ki kapab di ke nou chaje avèk richès, yo vle redui nou ankò nan esklavaj ke nou te kraze a. Paske yo ban nou Biden, e kisa w konstate? Inivèsitè, teknisyen, tout moun kite ay nan Biden. Ankò yo vin avèk yon lòt pwogram pou pwofesè inivèsite, pou etidyan inivèsite, kote y ap ofri yo de bagay ankò Etazini. M panse ke Ayiti gen espas pou ke yo te ka ofri yo bagay la anndan Ayiti menm, se pa oblije fè moun yo deplase. Tou sa yo, se yon konplo pou kapab derasinen nou de savwa fè ke nou genyen yo, pou ki ka pèmèt ke yo menm yo kapab vin itilize moun ki mwen gen konesans yo, ki mwen gen kapasite savwa fè yo, epi ki pi vilnerab yo, pou yo kapab enstale yon sòt desklavaj nan 21èm syèk. E nou pitit Desalin, nou di non, nou pa dakò sa paske n ap batay jiskobou pou anpeche yon tèl bagay. Èske sa vle di ke malgre tout sitiyasyon e malgre konba politik nou, Pitit Desalin ap ankouraje touris kontinye vin Okap, aktivite touristik yo reprann, epi kontinye fèmen biwo leta yo e mobilize pou nou rasire nou ke sous dapwovizyònman ekonomik gouvènman sa a tonbe? Vwala. E m ap di nou trè byen, sekretè jeneral pati a ki se Moïse Jean Charles se nèg Milo. An deyò de latè ke papa i se te plantè, manman i se te machann vyann, men yo te viv anpil de touris, kòm nèg Milo. Ebyen, nou t ap trayi, nou t ap trayi pwòp egzistans nou, si ke nou pa te dakò pou touris vin antre bò isit. Nou t ap trayi pwòp egzistans pa nou. Ki fè ke n ap batay. E pou m di w sa, ke menm lè ke sekretè jeneral la pa anonse l, men m ap di w ke nou te gen gwo reyinyon avèk Nijeryen yo ki dispoze, moman ke peyi a pwopis, pou ke gon avyon k ap soti dirèkteman an Afrik chak semèn pou kapab vin antre o Kap Ayisyen an patikilye. Paske lè nou te mennen yo vizite Sitadèl, yo te wè siy ki nan kanon yo, se te siy Ibo yo. E piske yo menm, se te, se, yo asosye avèk Ibo, epi yo di, kèt, men ras nou la! Gen nan yo ki kriye, dlo soti nan je yo pou yo gade ke se yo menm menm ki nan Sitadèl. Ki fè yo di, fòk yo fè Afriken yo konnen mèvèy sa a. Mèvèy fyète nwa sa a. De ce fait, nou menm nou la pou fè pwomosyon. E tout demach sekretè jeneral pati a ap fè, tribò e babò, pou kapab devlope yon lòt fòm de relasyon entènasyonal, se jisteman pou ke Ayisyen ka gade chak grenn Ayisyen, chak grenn lòt pèp je nan je, san ke nou pa santi nou rabese pa rapò a lòt pèp. E se sa sitou Desalin te pwopoze kòm altènativ mondyal. Aktyèlman la a, nou rann kont ke y ap pale de miltipolè, men Desalin te vanse deja sou zafè miltipolè. Lè ke li menm, li pa t kenbe endepandans sèlman pou li menm, li te goumen pou tout peyi nan Amerik la kapab endepandan. Li pa te ni eksplwate yo, paske a sèt epòk, Ayiti te yon grann pwisans, ke nan zafè zam, ke nan zafè manje. Ebyen, li te pote manje pou yo, li te pote zam pou yo, li te pote sòlda pou yo, li pa te chwazi eksplwate yo ni okipe yo. Ki fè miltipolè la, nou deja pwone l deja, e kounye a la ankò, nan jenerasyon pa nou an nan 21èm syèk la, il faut que nou antre nan le monde multipolaire, paske nou rann kont ke avèk yon vwa inik ki se vers l'Occident, li pa rapòte kominote pa nou an anyen. Lè sa a, n ap gen yon touris ki divèsifye, e kote ke n ap gen toupatou an Ewòp, toupatou an Azi, k ap deplase vin fè touris bò isi, nou si ke l ap pi benefis pou pèp ayisyen. Dakò. Mèsi anpil, se te yon plezi pou nou gen w sou Sa k ap fèt. Mèsi Sa k ap fèt Okap. M felisite nou pou dinamis nou, m felisite nou pou antrepriz sa ke nou te sou pye. Okap t ap chache sa, li jwenn li. Mèsi anpil. Mèsi anpil.